Welcome, welcome, welcome. Byenvini sou chanèl la, ladies and gentlemen. Non pa m, se Blaise Louis Dro. Jan nou toujou di l, sou chanèl sa a, nou pale avè w, nou koze, nou montre w kòman ou menm pou bati kredi w, e si w poko gen kredi ditou, e nou montre w kòman pou rebati kredi w si l ta pran kou sou wout la. So, si ou rive la pou la premyè fwa, silvouplè, abòne avèk chanèl la, abòne, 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 e konsa, depi mwen poste yon videyo, l ap rive sou ou avan tout moun. E pa bliye kòmante si ou ta renmen, ou gen yon kesyon pou nou, silvouplè kòmante anba videyo a, epi n ap reponn ou pi vit ke posib. Jan nou toujou di l, sou chanèl sa a, nou pale de kredi e nou pale de tout sa ki gen rapò avèk lajan. E si pou yon rezon ou non pa nou poko rive touche pwen pa w la, ou ka kòmante anba videyo a, kite yon kòmantè pou nou, epi n ap reponn, n ap pale avè w, n ap prepare sa w bezwen an, epi nou mete l dan lè pou ou menm pou w ka fè tout mwayen pou w ka viv sa w bezwen viv lan. So, travay la se nou k ap fè l, m pa ka fè l pou kont mwen, men si pa egzanp ou gen yon sijesyon de videyo a, yon bagay ki pa fè w byen, mete l anba videyo a, epi n ap koze san pwoblèm. Nan ti videyo sa a, mwen vin pale avè w de sa k rele mix of credit. Nan kredi mond lan, gen sa k rele two type of credit. There is revolving credit and also installment credit. Gon lòt type of credit ankò ki rele service credit. Service credit la li menm, se konpayi telefòn ou an, konpayi ki bay kouran lakay ou a, konpayi ki ranmase fatra lakay ou a, sa vle di, yo rele sa yo service credit. Kidonk, ou peye moun nan, li ba w yon sèvis chak mwa, e sèvis li ba w la, ou peye l pou li alè, se yon sòt de kredi tou ou bati avèk moun sa. Men jodi a nan ti videyo sa, n ap fokis sou sa k rele two type of credit, ki se revolving credit and also installment credit. Kisa ki installment credit? Installment credit la, li gentan eksplike tèt li, si w byen konprann, se tout kredi ki gen sa k rele yon due date chak mwa, men ki gen yon end date too. Sa vle di ki gen yon due date, sa vle di ke mwa sa a, chak 15 mwen genyen pou m peye tèl tèl bill, e an 2021, bill sa ap fini. Sa vle di kisa? Yon personal loan, yon student loan, yon mortgage, yon car loan, yon personal loan, yo rele sa yo installment credit. Paske yo gen sa k rele yon jou pou peye yo nan chak mwa, e gen yon jou pou sa fini. Yo rele sa yo installment credit. Installment credit la, li menm, li pa vrèman, li bon pou genyen. Li toujou enpòtan pou genyen, men li pa vrèman nwi kredi ou jan anpil moun panse l. Paske li make up 10% of your credit score. Sa vrèman pa twò anpil ditou. Men kanmenm, si w genyen l, li trè enpòtan pou kenbe l clean, pou kenbe peyiman ou a lè, e lè jou a rive pou fini a peyiman an, pou toujou kenbe l update. But peyiman sa yo ap toujou rete kòm yon bon istwa nan kredi istwa ou. E laj la ap toujou ede w tou nan yon sans. So, se sa ki fè ke li enpòtan pou genyen l, men li pa vrèman nesesè tou pou w ap kouri, paske gen moun ki ta chwazi al achte machin jis pou l ka monte credit score l. Li pa bezwen vrèman machin nan, men li bezwen monte credit score l, l al pran yon loan nan men yon moun pou yon pakèt kòb, l ap peye yon pakèt enterè pou li. Men mwen, pèsonèlman, si mwen bezwen bati kredi m oubyen mwen bezwen rebati kredi m nenpòt jan sa ye, m pa pral peye enterè jis pou m fè sa. Ou menm ki nan nivo sa a, ki nan sikonstans sa a, m p ap prese di w pran yon bil, si w bezwen machin nan, ok, men m p ap prese di w al pran yon bil machin jis pou w ka bati kredi w dan se sans. Paske li vrèman p ap vrèman fè yon gran la diferans. Li p ap fè yon gran diferans ditou nan zafè kredi istwa w. Lòt kredi nou genyen, nou gen sa k rele revolving credit. M si sèten ou gentan konnen egzakteman ki kote m pral a sa. Revolving credit la, se tout kredi kat ou genyen. Sa vle di, ou gen yon kredi kat, li gen yon due date, men li pa gen yon date pou l fini. Sa vle di ke ou toujou ap peye kat sa a, ou achte sou li, ou peye l, ou ka reyitilize l ankò lòt mwa, ou achte sou li, ou peye l, ou achte sou li, ou peye l, sa vle di ke sa ap keep, se yon cycle li ye, l keep ap repeating chak lè. So, yo rele sa revolving credit. Se de type credit sa yo ki genyen vrèman, ki enpòtan, e revolving credit la, li 300% e plis enpòtan ke installment la, paske se li menm ki la pou l fè tout travay yo pou ou, depi ou kenbe l clean, ou kenbe. Yon lòt bagay ankò, mezanmi, pa kite balans sou credit card yo. Pa kite balans sou credit card yo. Pa janm kite balans sou credit card yo. Se fason sa a, lender a li menm li jwenn fason pou l chaje w enterè lè w ap peye minimum ke l require chak mwa. Pa janm peye minimum. Se sa k fè tou, pa janm achte twòp bagay ke ou konnen ou pa ka peye. Ide a se ou achte, ou peye, kat la prè ankò pou itilize. Ou achte, ou peye. Pa janm kite balans sou credit card ou, lè sa l ap pi bon pou ou, ou p ap peye enterè. E youn nan bagay ki fè ke w ap wè ke credit score ou pa ka moute, se credit utilizasyon ou itilize, jan ou itilize kredi la. Pa egzanp, ou gen yon bill, ou gen yon credit card ki gen 1000 dola sou li, ou achte pou 500, ou achte pou 600. E lè w achte, w ap peye minimum balance. Sa p ap janm ede kredi w ditou. Pa rive, rete anba 30% epi peye tout balans la lè li due. Epi w ap wè ke kredi w ap moute pi wo ke tèt kay ou a. So, here you have it. Se sa nou te gen pou nou te pote pou ou jodi an. Silvouplè, si w gen yon bagay, yon sijesyon, mete l anba videyo a e m ap reponn ou pi vit ke posib pou nou ka chita ansanm, pou nou ka pale. Si w gen yon sijesyon de yon videyo ou ta renmen pou nou met ansanm pou ou, mete l anba videyo a e n ap fè l, n ap koze ansanm jan n toujou di l, n ap pale, n ap fè tout sa n konnen pou nou pote plis enfòmasyon pou moun ki bezwen. Abòne ak chanèl la, n ap wè nan lòt videyo. Mèsi anpil.